li k fòs mwen, se li k peye lekòl pou de pitit mwen yo gran. Yo ka se prèt mwen yo pran l nan men m. Mwen m vin mande si m pa ka jwenn jistis pou Mackendy Phidien. Depi lè m vini m ap pwomennen, m ap mache. Sèl dlo ki manje m, m pa ka manje, m pa ka bwè. M mande si pa gen jistis pou pitit mwen k rele Mackendy Phidien. Mwen menm mwen rele Elida Cassy. M vin la, m vin mande nou sekou. Chay sa twò lou. M santi m pa ka mache. Laurent Charles ki fè touye pitit mwen an, rele Mackendy Phidien. Se li ki tout mwen. Se li k peye lekòl pou Kamala Phidien. Se li k peye lekòl pou Naïdè Phidien. Se li k peye kay pou mwen. Se li k ban m manje. Se li k sandal mwen. Se li k kilòt mwen. Kounye a m lage de mwen. Sa m pral fè ankò? M pa gen anyen non pou m fè. Se lage m lage non lage. M pa konn sa pou m fè ankò non. M avèk ou tonton l la. E li ki tout mwen. Si m di de mo, fò tonton an ka di de mo tou. Paske mwen e mwen k santi jan m ye. Lè m ap mache, gen de moun, lè yo wè m, yo rele m, m ap mande ki jan w rele, kouman w ye. Kouman w ye? Paske se li ki te tout mwen.